Papa, kilè nou voye moute la? Lè pa t fè anyen, papa. Tande, tande, m pa di yo fè anyen non. Nou gon videyo, reyaksyon videyo misye, vizaj misye lè yo vide dlo a. Kòman misye fè vizaj li? Je misye vire lanvè. Kòman vire lanvè a? Ki bagay sa misye ap pale la? M ap lage videyo a tande, m ap lage. Konpa ap bat wi Demirex. Se yon pa poze. Konpa ap bat wi. Konpa konnen pou mezi bouda l. Se pou pile Ayiti konpa ap bat ou. Se pou pile Pòtoprens konpa ap bat ou. Bon, m pede Pòtoprens toutan. Non, ou kache. Ou kache, ou pa wè, ou pa konn si w la. Ou nan ou anba vit tete. Lion. Bon m di w pawòl yo. An bon lojik, bon tèm nòmal, nòmal, bon bagay dwat la, nòmal, nòmal. Nòmal, sa se bon, bon verite n ap pale, bon bagay, li pa jwèt, sa se bon jwèt li ye. Sa se bon bagay m ap ba w la. Bro, ou wè si w ta gen on gwo, on kòmsi, on bout kòb nan men w, on bout kòb menm ou gen nan men w, tèt on kòb antèman. Ou mèt parye la konpa a 5 dola. Konpa pa menm kanpe devan m menm. Pou l ta menm fè konsa a dwèt li. Sa se yon gwo deklarasyon ou fè la wi zanmi. M ap repete l pou ou ankò. Menm si w ta gen yon ti kòb antèman nan men w, kòb riske, pare la konpa pou 100 goud. Enhen. Li pa ka fè w anyen. Fout, kote, pou moun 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 ta mete konpa avè m ou menm. Si m pa manti konpa anba live la. Si l pa anba live la nouvèl la ap vin jwenn li kanmenm. Zanmi, konpa, mete konpa kanpe mete m kanpe, epi konpa ta sipoze tou kouri. Tande Damiex, ban m di w sa klè. Pa panse paske m te lage konpa atè a, ou pral ka lage l atè tou non menn. Non, m pa nan lage nèg atè mwen menm kounye a m pral nan lite a nèg la. Kòman pou m nan tout lite a nèg la? Jè depi m kanpe nèg la bagay. Kounye a men gwosè vwa m kòmsa. Se ou. Banm tou pawòl. Pwèt konpa gwo tou wi menn. Konpa. Mesye banm di nou sa lè n ap bat fè konsa e van k anndan nou wi nou pa anyen non. Konpa se pen a ledven l ap manye, l ap manje. E de bagay diferan. E ledven. Ou wè la w ap chache goumen an. Antouka, banm di moun yo, e blag map bay. Mwen menm, pèsonèlman, m pa gen anyen ak konpa. E blag map bay. M pa gen anyen ak misye. Non, m konnen blag wap bay. M pa gen anyen. Konpa pa yon nèg kòmsi. Konpa pa nan bag konpa avèw. Konpa pa yon nèg ki kon ki renmen bay. Non, mwen m pa gen anyen. M pa gen anyen. Misye fawouchè, non, misye fawouchè, misye anmègdan, baz. Non, mwen m pa. Baz, misye anmègdan. Men misye pa, m pa kwè misye pral nan bay avèw. Byen ke misye ka avèw. Petèt li ka baw kèk de gagann, yon ti wozèt, yon ti siyèt. Non, o non de Jezi. Sa pa ka fèt. Men mwen menm m pa gen anyen pèsonèl a misye. Si m wè mwen menm, si m wè misye, m ap bay misye lamen epi pou m fè entèvyou a misye pou misye pase sou plato a. Si l ap dakò fè entèvyou a zanmi. Non, ki pwoblèm ou konnen konpa genyen? Konpa se yon fanm li te genyen papa. Se yon fanm konpa gen la l afiche papa. M pran foto fanm nan, m di men nouvo fanm konpa. M di konpa, yo di m konpa manke endispoze. Sak pase menm? E pat fanm misye vre? Monchè, misye te genlè nan moman an, men sak pase. Misye genlè te gen ti fanm Etazini kap voye monnen e pen ale ledven pou li. Non, ay voye moute la. Ay voye moute la, ay voye moute la. Nèg m konnen ki gen fanm lòt bò kap ba yo kòb la, m pa kwè e konpa li. Tande, kite m di w, m pa di w l te genyen non, ta sanble. Paske m gen foto a jiska mentnan. Misye mete l sou WhatsApp li, li mete l, li pa konn si m gen nimewo l. Li mete l sou WhatsApp li. Sa w ye ou menm, detektif ou ye? Ou pa konn si w gen nimewo l. Tande, m pran foto a, konpa poste nan bon jèn jan, alepòk li poko fin kite a love. Se sa k fè misye gen pwoblèm nan wi, Lion. E sa k konnen ke misye, lè m poste foto a m di men madan konpa. Yo di m misye se te gon dlo l t ap bwè, vè a tonbe, misye chale. M dakò wi menn. Men pwoblèm nan depi lè sa misye di konsa. Eske, m ap poze w kesyon sa onètman, paske m konnen ou menm, nan tout youtubè yo, k ap pale yo, menm lè dèfwa ou konn bay ti frap ki pa kòmsi sa vre wi, a 100 pou 100 wi, men majorite bagay ou di se verite. Eske te fanm konpa vre? Fanm nan? Ok, m ap sensè avè w jodi a. M ap sensè. M pa konnen si se vre. Tande byen wi. M pa konnen si se vre, se fanm konpa. Men nan sa l ekri la, li di se fanm li. Nan sa l ekri nan stati WhatsApp la, e li di l. Kisa l te ekri la? Kèt fò m t al cheke foto ankò. Misye di, li mete kè, li mete ti kè, li mete mon amour, li mete mon amour konsa. Afè menaj. E gwo zen. Men konpa asime. Ke konpa asime l pa kap ou mete kè, ou mete mon amour, ou mete mon amour, asime. Li mete l wi, li mete l, li mete kè tout bagay wi. Epi fanm nan ta gon on chemiz blan, m kwè. Fò ou veye w wi, Non, bèl fanm, bèl wotè. Bèl fanm, bèl wotè. Li wouj, li wouj. Li gen koulè wi, li gen koulè. Foto an achiv mwen. M pa pale. Mande padon. Ou konprann? Li wouj wi. Kounya, wi, lè misye wè, lè misye wè bagay la, e depi lè a misye, misye still rayi m, depi lè bagay la. Men pa mwen menm. Misye rayi w pou jouda? Pou tripòt? Se pa pou jouda, jis kote m ye Santiago a, sa m konn k ap pase kay mwen. Nèg ap post afè l nan stati l, an prive. Misye mete l. Li pa bloke w. Kounya, m pa konnen si misye, m pa konnen si misye se yon djòlè t ap fè. Men misye di l, misye di l, misye bon jan di l la. Yeah, bon, non, misye te nève. Ase, ka gon bagay yon nèg fè an prive, ou menm ou lage l piblik, nan yon nève. M pa kont sa non. E ban m di w Lion. M pa kont lè yon nèg nève non, e Lion. M vrèman pa kont, m pa kont sa. M pa kont kòmsi lè m fè l yon nèg nève. Paske si m fè l ou nève, l pa deranje, m ka konprann reyaksyon w. Ou konprann mwen? E de menm tou, ou konn Niki? Ou konn Niki? Niki? Alèz. Niki te, Niki te, hein? Ou di si m konn Niki? Anben ok. Niki te Ayiti, Niki potko vin Sendomeng. E pa Niki Sendomeng? Hein? Pa Niki Sendomeng? Wi. Oh, e frè m monchè. E sèl nèg kòm lè m rive Sendomeng patnè m. Si m poko fè lokasyon machin, pa yon kote m mande misye ale, misye pa ale avè m baz. Misye se yon cool guy man. Alèz, m pral esplike w. Niki te, Niki te Ayiti, li potko vin isit. Epi, Niki pran yon foto Widiana. Li mete bonne nuit baby. Kounye a, m ekri Niki. M di Niki, èske w a fanm nan vre? Niki pa konn kiyès. M di Niki, èske w a, Niki potko konnen m non. M di Niki, èske w a fanm nan? Misye di wi. M di ou kwè fanm nan a Max li ye? M di misye, misye non, li di l kite a Max. Epi m fè videyo m. Kounye a tout moun sezi kote m jwenn ak bagay sa. Ou renmen pyeje nèg. Ou renmen pyeje nèg, hein? Ou renmen pyeje nèg. E ta ki jan w ye? Ou konprann? E mèt kòk veye kò. Men m pa kont ou non, e mèt kòk veye kò. Non, mwen menm m pa gen pwoblèm, jan m di w la. M pa gen pwoblèm lè m fè yon videyo, kankou videyo konpa a. E m pa gen pwoblèm kòmsi pou konpa a, li ka toujou fache. Men mwen menm, sensèman, m pa janm gen pwoblèm. Nèg la ka, nèg la ka fè l a tout kè l, li di l gon pwoblèm a dèmi ex a tout kè l. Men mwen nan kè pa m, kounye a lè w vin mete w gen pwoblèm avè m, m jere pozisyon m. Ou konprann? M jere pozisyon m. Men sa pa vle di ke m gon pwoblèm ansanm avè w. Tankou konpa, m pa gen anyen ak konpa. Men plizyè moun toujou ap di m ke misye gon pwoblèm ansanm avè m, misye kwa, sa, m santi anpil moun di m sa se yon bagay nan kè l ye. Sa se misye, men pa mwen menm. Baz, men menm lè konpa ta di yon bagay ki fè moun konprann yon bagay avè w, m panse depi konpa wè w, li pral nan goumen avè w vre. Pase, Non, non, Lion, afè goumen an pa di l, Lion. Lion, afè goumen an pa di l. Kounye a ou bezwen konpa mouri, ah. Afè, ah. Sa di tèlman gwo nèg konsa Dèmi ex, bezwen konpa mouri. Kounye a ou ta voye konpa vin goumen avè m, Lion. E de gwo ponyèt nou ye, na degaje kòz nou. Gwo ponyèt sa. Ou pa yon vye poul mouye l ye zanmi. Kounye menm. Nou konpa ka anba live la, ou pa ka di nèg a poul mouye. M pa lè w zanmi. Se lèt 20 konpa bwè. Kounye wap mete konpa ansanm avè m. Hey, Konpa, lè fini konpa e nèg kap mache e e e e e e e m kite l pa fè zen. M depoze l. Ah, eh, baz, baz, pa di anyen de nèg la, pa lage sekrè nèg la deyò, pa menm bay sa vag pou l pa fè zen jodi a zanmi. Ey, se nèg ki fè bon krèy anba wi. Se, ey, m gen videyo, se nèg ki fè bon krèy. Lè yo di misye renmen krèy la, pa jwèt li ye non. M pa janm fè videyo sou sa. M ret nan limit mwen. Baz, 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 sa w pale krèy la, m pa konnen non zanmi, w ap di m M gen videyo misye nan krèy. E si misye, wè, le jou misye fon pòs, li met Dèmi X TV ladann, met tout deyò. Mwen, men defi misye jodi a. Eh, sa pa nèg la, wi, Dèmi X. Le jou konpa ekri Dèmi X TV nan pòs li, m ap pran tout videyo m lage nan lari. Jodi a m di li. Kounye a, w ap bay konpa presyon, pa vre? Ou pa gen okenn videyo nan krèy, ou pa gen okenn. Lion. Paske nèg la, paske nèg la fè yon feyton ki rele Le Krèy a son prix a, e si l nan krèy pou sa. Lion, le jou misye fon pòs li ekri Dermi X TV, m ap met videyo kote misye te avèk tifi a, tifi li te konn ap pede fè premye bagay prank buzz yo, premye tifi sa. M gen videyo kote misye ap tape tifi sa wi, Lion. Kisa? Dènyè kesyon, tande papa. M gen gwo achiv wi. E lanmò m pa vle Lion. Ou gen achiv kiyès? Achiv konpa? Mwen, m gen achiv tout nèg nèt. E sa fè m di nèg pa melanje m. Sof ou. Zanmi sof mwen. Ou pa gen achiv mwen zanmi. Mwen, m respekte, m respekte, tande, tande m Lion, Lion, m respekte vi prive nèg. M respekte vi prive moun, m pa rantre nan koze sa. Ou gen achiv mwen, pa vre? Monchè Lion, m tèlman, mwen menm menm tèlman gen achiv ou. Sa fè. Manti! Ou manti Dènye. Mwen menm di w manti. M gen achiv ou kote w ap fè timoun, kote w ap fè timoun Fedna yo dòmi. Kisa? Se pa poze non men. Ou pa poze non Dènye. Ou pa poze menm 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 menm. Antouka, mesye, m gen achiv ou kote w ap fè timoun Fedna yo dòmi. Non men, tande, tande, ban m di w. Si se achiv sa ou genyen, sa pa ka deranje m zanmi. Ou konn sa k fè sa? Paske, e te djòb pa m. Lè y ap kriye ou pa ka dòmi pou m fè yo dòmi patnè m. E te djòb pa m. Lè yo mal alèz, yo tris pou m chache konn sa yo genyen. A sa pa pwoblèm monchè. M te papa yo alepòk. E m ap still toujou rete papa yo. M toujou prè pou yo nan tout bagay nèt. Nèt nèt. Ou wè yo Sendomeng? M al Sendomeng, m pa ka gen kontwòl yo. Si m gen kontwòl yo, m p ap wè yo. Lion, w ap rega fè lanmò. Kisa? Oh, pa fè sa monchè. Ou wè timoun baz, timoun, Demi-X aprann sa. Pa janm foure pitit ou nan fè èlmi pou ou. Konn sa k fè sa patnè m? Paske timoun nan li inosan. Pa moutre l rayi. Timoun pa gen kè pou rayi. Dayè, ou ka fin tape timoun nan la l kriye, e sou ou li vin pote w plent pou pwòp ou menm ankò. Pa foure timoun nan rayi moun nan anyen. Pandan y Ayiti a, m te vle wè yo. Te gen pinga m pa t ka wè yo. Osi m wè yo, y ap di mwen, y ap dat mwen, bay, pou evite diskisyon m pa t wè yo. Men pandan m Sendomeng nan baz, m fè tout sa k posib pou m te konn kote yo ye, m pa ka konnen. M t ap wè yo baz. M t ap wè yo wi. Dayè, m eklere. E Sendomeng lan m gen yon pakèt chèf dèyè m. Ou konprann? Kisa k te ka anpeche m wè yo? M gen moun lou dèyè m. M t ap chache konn kote yo, mwen m pa ka wè yo. M pa ka konn kote yo ye baz. Tout sa m fè m pa konn kote yo ye. Kite, e pa al chache. Kite sa tande Lion. Non, m anvi wè timoun yo monchè, fè espò nan 2 dènye konba chache a. Timoun yo pa gen anyen avè m non zanmi. Timoun yo inosan patnè m. Timoun yo renmen m dènye e m renmen yo. Poukisa pase, poukisa timoun yo renmen m renmen yo? Pou m ap fè yo soufri poutèt yon lòt bagay ki pa menm gen, ki pa menm gen rapò avè yo menm. Depi m konn kote yo ye baz m prale, m pral wè yo mwen. Klè. Kounye a, si m rive kounye a la yo met chen dèyè m, m ale, sa se yon lòt bagay. Non, si se pou sa, e pa chen. Y ap wè m Ou ta rive lòt bò la, chen yo ta met dèyè w. An? Ou ta rive lòt bò la, pou yo ta met chen dèyè w. Oh, mal pou konnen, yo ka pa vle m wè yo jiskaprezan, baz. Y ap mete pi gwo bèt dèyè w. Pi gwo bèt y ap mete dèyè w. Èske gen pi gwo bèt ke lyon an? Monchè, zanmi, y ap met pi gwo bèt dèyè w, sa m kwè ladann. Yeah, man. Men, ou konn sa k enpòtan? Menm lè m ta rive nan enstans pou m wè yo pa vle m wè yo, menm lè timoun yo de lwen, zye yo tonbe sou mwen, m satisfè patnè m. Zye m tonbe sou yo, m satisfè. Y ap rele w. Y ap, oh, y ap rele, y ap kouri sou mwen nòmalman, y ap rele m nòmalman, yeah. M pa p manti, timoun yo soufri anpil. Yo gon vid anndan yo la, yo soufri anpil. Manman yo vin gon vid. Paske yo te abitye avè m anpil menm. M santi sa. M sonje yo, paske. Yo di baba, ey, kiyès ou konnen, kiyès ou konnen k ap, kiyès ou konnen k ap met sison nan bouch timoun yo kounye a? Kiyès? Niki wi k ap met sison nan bouch timoun yo nan Sendomeng. Pa manti monchè, radotè. Nèg sa sa foure Niki la menm. Nèg sa foure, nèg sa foure nèg la la baz. Oh, se Niki k ap met sison nan bouch timoun yo wi, nan Sendomeng. Niki anba live la wi zanmi. Hein? Niki anba live la wi. E pa vre, li pap la. A pa kouri. Ay sa kouri. Sa ki wap mande padon an? Antouka, m pa vle l la non, men e Niki k ap met sison nan bouch timoun yo. Chanje daypè, Niki. L ap pran nouvèl la kanmenm. Hein? Niki pa la, men Niki ap pran nouvèl la kanmenm. Antouka, telechaje sa bay Niki. E Niki k ap met sison nan bouch timoun yo. pa Nicki monchè, manti monchè. Ok, lè Fedna pa la, kiyès ki vire a timoun? Ok, Lion, Lè Fedna pa la, e Nicki ki t a timoun yo? M pa konnen, paske m pa konn kot timoun yo ye menn. M pa konn kote yo ye. E mwen k di w. Non, sa se mwen k di w, se Nicki ki t a timoun yo ki met dlo nan bouch yo, fè tout bagay benyen yo. Ann bay, poze. Sa vle di, ou konn ki bò timoun yo ye? Zanmi, ou bezwen pou m di w pou k al wè yo, m pa konnen. Non, m pa konnen. Ou konnen. Di m ki bò yo ye dènye si m al wè yo mwen menm. Si w vle di nan bay live la la, tèks mwen ni an prive m al wè yo. Bon Niki konnen Niki pa di w, pa patnè Niki, bon Niki ta met sison nan bouch yo l pa di w. Niki pa konnen monchè, pa pa konnen anyen, sa Niki konnen an? Ya sere timoun yo men Niki pa konnen anyen baz, Niki pa konnen anyen menm. E avè m kapital wi Lion, ansanm a Niki. Avan yè la wi, m kapital ansanm a Niki. Ou jis Santiago kapital Demi ex, ou jis byen lwen. E pa tè isi w ye la non. Ou lwen zanmi, ou lwen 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 lwen. Baz, avan yè m ka Niki, m a Niki. Avan m a Niki m kapital wi. Ou ka Niki, Niki, oh, oh, sa w vle di pa la? Ou konnen, se pa m di w, ou konn kot timoun yo ye, pa vre? Baz, avan m a Niki, Niki di m i va gen tan, fò l gen tan al kouri al kenbe timoun yo. Tonnè de sa misye ye la nan kò nèg la? Sa misye ye nan. Hey! Avan yè, hey! M pral ba w kote sa w di a e pa verite. Dènyèman m Sendomeng, nan zòn desann nan, la madam te nan zòn sa. E m pa janm wè Niki pase nan zòn sa. M pa janm tande Niki pase nan zòn sa. Wè manti w ap bay. Niki nan, ey, avan yè, avan yè, avan yè, m esplike w. Avan yè Niki non live, youn nan ti, ou konnen timoun, m pap site non timoun, m ap evite, m ap evite site non timoun, ou konprann Lion? Youn nan timoun yo chita e sou janm Niki. Yo mande Niki, tande m, kite m di w, kite m di w. E menm kote a, m di Niki, ou konn, ou konn Jenny? Niki voye je l gad timoun nan, li di, mwen menm, m pa konn moun konsa. Timoun nan te sou janm Niki. Ti manti. Ti ka bay manti la menm. Yo manti sou. Manti w ap bay patnè m. Manti. Timoun nan sou janm Niki l ap ba l bibon. M pral mande Niki. M ap fè w kite m pral mande Niki. Ban m rele l. Ban m rele Niki pou ou. Nèg yo ranse vre mesye. Niki. Ou tande Lion? Niki. E, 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 Lion la. Yo frèm. Patnè pam. Sa ki la frèm? Yo. Yo, yo, sa ki la patnè m? Epa, epa, epa ou vin Sendomeng ou pa banm bri, ah monchè men, m pat panse sa pou ou non men. Baz, m te tèlman okipe men, m pa tap ka baw bri vre patnè m. Paske se yon bagay videyo m te vin regle men. Ah monchè men, kolòn ret kolòn men, nou pa ka Sendomeng men, epi pou n pa kwaze monchè. Baz, ou se yon kolòn espesyal, m pa ka vin, m pa ka vin dèyè a pou m nan baw bri nan telefòn. Fò m vin dèyè a pou nou fè 8 jou ap fè shit like Master Brain, ou konprann? Alèz. Niki. Niki. Yeah, m ap tande w baz. Niki, kiyès k ap met, kiyès k ap bay timoun, timoun Fedna yo sison? Sison nan bouch yo. Kiyès k ap mete bibon nan bouch yo? Wi. Ki salopri sa menm? Oh, Niki, Niki baz, m pa gen sou reponn patnè m. Niki, m di misye konsa se yo k ap met, e yo k ap met sison nan bouch timoun Fedna yo, Lion di m e pa vre, manti m ap bay. Non monchè, m pa konn kot timoun yo ye non. Vwala, m di misye, baz, m di Demx sa, m di Demx ou pa konn kot timoun yo ye. E manti l ap fè ou pa konn anyen. Niki, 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 Niki. E, e, e job Niki wi. E Niki k ap met sison nan bouch timoun yo wi, Lion. Manti monchè, nan pa konnen monchè. Pa konnen. Niki si w konnen di m ki bò yo ye baz m al wè yo. Ou tande Niki? Lion pale avè w. M ap tande w baz, men m pa konn kot timoun yo ye kolòn. Ricky, si w konn kote w ye patnè m di m m al wè w, paske pa gen moun ki ka enpeche m wè w. Ban m di w. Pale non. Pale non, Niki. M pa konnen monchè, m pa konn kote w ye monchè. Sa m di w nèt, Niki pa konnen. Niki pa konnen non baz. Avanyè Niki, avanyè Niki ap fè yon konflèks pou youn nan timoun yo, Niki al pran yon kiyè ladann, timoun nan frape nan men nan tèt Niki. Wè la, ou pou kò w zanmi. Ou pou kò w. Ou pou kò w vre. Antouka, e, Niki afè pa m li ye tande mezanmi, e blag k ap bay, Niki afè pa m. Si w wè m ka tchuip sou li, paske afè pa m li ye. Moun nan pran l pou tout bon, li pa pran w pou blag. Wa di m de di, moun nan pran l pou tout bon. W ap wè nan nenpòt lè y ap joure Niki ap repete sa. Non, e paske patnè m li ye, m pa t ap ka fè l a lòt nèg. M pa t ap ka fè l a lòt moun. Non, m pa t ap ka fè l a lòt moun. Bon, m di w, moun nan ap repete Niki sa, wè kou y ap joure l ap di konsa, yo ka pè izitim, w ap wè y ap repete Niki sa, poze w. Non, m pa ka di sa non, e blag. Anben ok Niki, n ap pale bro. Niki! Misye ale, m voye l ale. Non, Niki e patnè m, e paske e patnè m ki fè m ka fè tchuip ansanm avè l. M pa t ap fè l a nenpòt moun. Ya, Niki, non, Niki se yon nèg ki cool. Niki se yon nèg ki cool, yon nèg ki trè. Lion genlè ale, Lion genlè ale. Ah, nèt, nèt Lion ale. Nèt, nèt Lion fini. E nèt Lion, nèt, nèt, e nèt Lion fini nan Okay. Nèt Lion fini nan Okay, zen pete. Yo, timoun, nou byen pale, nou byen enjoy nou, but, e, mwen renmen blag m bay, so mwen renmen blag m bay. M pa gen pwoblèm pèsonèl avèk pèsòn, m pa gen pwoblèm ansanm avèk moun. E si w wè m ap tchuip a kèlkeswa moun li ye, tankou pou dosye konpa m ap pale a, m pa gen anyen avèk, m ap di m pa gen anyen a misye, sa ka depan de misye. E kèlkeswa atis ou wè m ap yon moun bay yon blag, sa pral depan, m pa gen anyen pèsonèl avèk pèsonn. E Nicky wè m t ap pale de Nicky a, se paske Nicky e, e paske se Nicky e patnè pa m ki fè m ka chwazi e nan pale avèk e bay blag de Nicky. Ou konprann? Nicky e patnè pa m, e patnè m. Ou konprann? M pa fè blag, m pa pral chwazi la. E m pa pral chwazi fè blag sou moun m pa konnen non. Ou konprann? E m pa gen, m pa gen pè, m pa gen pwoblèm avèk yon moun. Sa ka rive, m toujou di l, m fè yon videyo sou yon moun, yon verite m bay, li pa fè w plezi, ou fache, oke. Men, afè yon moun di konsa, si m al Ayiti, si m al Pòtoprens, m pa konnen, l ap fè yon dezòd avè m nan, but sa se manti. Moun, pa gen pèsonn ki ka responsab chay sa. Ou konprann? Okontrè nou gen vizyon la pou n al, pou n antre nan baz moun yo. Ou konprann? Men pa gen bagay konsa. E moun pa ka fè nou anyen. Nou twò gwo towo kòmsi pou moun ta di ap ba nou kou. Pa gen bagay konsa. A ti bagay piti nou pa pè sa yo. Yo, timoun nou te enjoy nou, nou te vrèman enjoy nou paske pa gen manti nan sa, nou vrèman pran plezi nou. Bèl live. Bèl, bèl, bèl live. M se moun tout moun. M se moun tout moun. Tout moun e moun pa m nèt. Tout moun e moun pa m. Tout moun nèt e moun pa m nèt. M pa gen pwoblèm avèk pèsòn, pèsòn, pèsòn. M pa gen pou m gen pwoblèm ak pèsòn. Tout moun e moun Demi-X TV. Pa gen moun la si m bezwen la m pa ka rele. But li pa bezwen sou telefòn non, m pa konn sou Instagram, kèlkeswa kote li a. Kèlkeswa moun Demi-X TV bezwen nan sinema la, li gen dwa pou l ekri l pou l di entèl, tèl bagay, tèl bagay, èske w ka rann mwen yon sèvis, m bezwen w. Sa ka rive ou menm, ou ka pa chwazi rann Demi-X TV sèvis la. Men pa gen moun la m pa ka ekri pou m di konsa, e Demi-X TV, ou gon moun la nan sinema la m pa ka ekri pou m di m bezwen sèvis li? Pou m ekri l la pou m di a, e mèt pa gen nimewo l, m pa bezwen konnen m ap rele l, m ap ekri l sou Instagram m ap di a entèl, m bezwen sèvis ou. Epi gen de moun mwen ap pale la. Gen de moun mwen ap pale n ap di entèl entèl la. Ekri yo sou Instagram jodi la, kout la, moun ap, y ap reponn a la segond. Nou panse se blag. Nou pran Demi-X TV a pou yon jwèt, kòmsi se yon jwèt Demi-X TV a. Pa gen moun non m pa ka ekri la. M byen di nou wi, sa ka rive, moun nan ka pa chwazi open pou mwen. M ka di l a m vle tèl bagay li pa vle l. M ka di a m bezwen w la ann fon cho. Li ka toujou di li pap kapab. Tande byen, tande byen sa m di a wi. M ka toujou ekri yon moun, moun nan di non li pa open, li pap kapab. Men mwen menm, m ka ekri nenpòt atis nèt, nenpòt moun nan la m ka ekri l, m di l m bezwen l. Èske w konprann? Men moun nan ka chwazi di li pa open pou mwen. Li pa pou di se yon obligasyon non, si m ekri moun nan fò l open pou mwen pou l di m ann fè l non. Sa pede fèt. Men mwen menm, m ka ekri tout moun nèt. Jodi a la, gen de atis la m ka just parèt m ekri yo la, m rele yo tout bagay, y ap open pou yo pale a Demyx TV nòmalman monchè. Se yon plezi! Yo timoun m renmen nou anpil. Kyèt, nèg sa cho nan bagay djaz mwen mesye. Yo timoun, se yon plezi. M byen kontan, nou fè yon bon ti tan e n ap pale. M ale, m ale. M ale timoun, se te yon plezi. E mèsi pou ti tan an. E mèsi pou bèl live sa. E ki te posib avèk, m pa t menm afiche m ap live. Se just m chita, m di bon, ban m fè yon ti live non. Epi m fè live la. Epi se konsa. E mèsi. Bye. A la prochèn.